Mezanmi kòman nou ye? Ankò yon fwa m swete nou byenvini sou chanèl mwen an ki se Chita Pale TV. Ou menm ki bezwen konn tout sa k ap pase nan Haitian May la, ou menm ki pa ta renmen rate okenn enfòmasyon sou kesyon atis nou yo, m ap mande w kouri fè sa rapid, abòne avèk chanèl sa. Jodi a m fè ti kout videyo sa pou ou pou n pale de Rutshelle Guillaume ki fenk sot jwe, ki sot byen pase nan Leyogàn, ki kraze Leyogàn. Nou konnen Leyogàn se site King nan, Wendy. Wendy dan King, se site Wendy li ye. Pou le moman, ou konnen atis Wendy fè yon ti bese paske l pa fè mizik akoz de sa k te rive l avèk madanm ni. Bon! Ebyen, pèp Leyogàn nan, ki t ap ret tann yon anbyans konsa, m te ka di nan men Wendy, men Rutshelle Guillaume arive fè de mèm. Poukisa n pa di menm arive depase l. Kote pwogram sa a, Rutshelle Guillaume kraze pwogram sa a plat, kote tout abitan Leyogàn yo tèlman kontan, tèlman apresye jan atis la jwe. Se te yon bèl moman ke tout moun t ap deklare yo te pase. Ou menm ki ta renmen toujou branche nou pou w pa rate nou nan okenn enfòmasyon n ap pataje avè w sou chanèl sa, m ap mande w toujou swiv nou epi tou pataje videyo nou. A la pwochèn. Tchaw.